bagay la rèd. Nan yon videyo avan, nou te mansyone kòman yon moun ka atrape kowonaviris. Nou te di ke yon moun ki genyen l ka bay yon lòt moun li si moun ki genyen l nan ta pale, touse, estène e degaje patikil sa a ki gen viris la ladan l ki vin nan kontak avèk yon moun ki pa genyen l. Konsa, si yon moun ki mouri akoz de kowonaviris, pa gen okenn chans ke moun sa a ki deja mouri a pral ba ou kowonaviris la. Men, antanke antèman, genyen yon gwoup moun ki reyini, si gen youn nan moun sa yo ki vini nan antèman an ki gen kowonaviris, ou ka atrape kowonaviris nan men yon moun nan gwoup la. Men, ou pa ka atrape kowonaviris nan men moun ki mouri a. Pa bliye abòne sou chanèl sa a, chanèl paw la, kote ke wap jwenn bon jan enfòmasyon sou kowonaviris. Epi, si w gen kesyon tou, ou mèt poze yo, nap fè tout efò pou n reponn yo pou ou. Pou plis enfòmasyon sou nou menm avèk kisa nou fè, ou ka swiv nou sou rezo sosyal yo, Kore Haiti Inc. Mesaj sa vin jwenn ou gras a Kore Haiti. Fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan lave men w zanmi.